Salut tout moun, m se Pè Siwèl Siwèlton, sa se twoup Siwèl Ayiti. Ti Koklich, ba yo news la pou mwen. Woy, anmen mwen menm se Siwèlton Ti Koklich. Mèsi a tout moun ki t abòne chanèl nou an. Si nou poko abòne chanèl la, kounya la pou fè sa silvouplè. Kit ou te renmen nou, kit ou pat renmen nou, nap tann ou. Mèsi anpil moun ki gentan abòne chanèl la ki kòmante anba videyo yo, nap fè kòmantè yo parèt anba videyo nou pral jwe yo. Sa se Tonvil fanatik twoup Siwèl Ayiti. Mèsi anpil. E ou pou wè lè m rive lakay la la m pa wè. M bezwen l pou m voye l kot madan Tonvil pou mwen pou l al chèche yon bagay. Ti Kokli! Ah, ou te la. M konnen ou pa janm renmen chita lakay la. E sa k fè m gentan rele w depi nan wout la, ou a risk krize wi. Ok, ok gason. Ey, gade! Vini m pral voye w kot madan Tonvil pou mwen. Fè sa rapid. Kote w la? Fè sa rapid. Ou t al wè bèf yo? M t ale wi, men m pa wè youn nan yo non. Kòd la kase, m pa konnen si nan anba raje a non. Ti Kokli, wa sonje m di w lè m kite w lakay, vye bèf yo, fò w al wè yo pou mwen. Men m t al wè yo sa m di w la wi, e se lòt la k kase kòd la. Ah, ou t al wè, ok. Ou konnen m t achte yon ti mamit diri nan men madan Tonvil. M pa t gentan peye l. M ap voye w pot kòb la ba li pou m tande. Ou pa konn si l p ap joure. Epi, m konnen lè m voye w anwo a, ou toujou ap pran tan. Lè w rive di l, ti mamit diri a m t achte nan men l nan, m voye kòb la ba li. Epi di l m ap voye pou yon ti mamit ankò pase. Li pa fè anpil tan, li gen dwa pa voye li. Li pa fè anpil tan non. Men wi. Epi pa mande granmoun kont. E pa sa m voye w al rakonte. M al pran sachè. W al pran sachè? M pa voye w al achte diri non. An peye w wi, m al peye w. Ah, eben al pran sachè a non. E si l pa voye, e si l voye sa w mande a pou l voye ankò a? Ah ok, ou mèt al pran sachè a gason. E ou toujou ap mete pakèt pantalon chire. Veye kò w avè m, mwen k ap gason. Ou pa nan pòt. Ou pa konn soti toujou, ti Kokli? Men mwen, m te koupe sachè a epi answit li te prè. Epi ou ap toujou ap rele sou granmoun. Anben, e pa pou sa ou konnen konn pale. Fè sa rapid. Si w pa gen lwil anndan w, w ap achte diri. M te pase kay madan Tonvil m voye w. Ki w ap fè la? Mwen m konn sa nan ba la. Gade yon ti nèg mesye o. Bagay la fè mal. Onè. Pa gen moun la? Gen moun wi. Bonswa wi. Bonswa. Trè byen wi. E, papa m wi ki te voye m kote w li di konsa. Li te ban m kòb sa a pou m ba ou. Li di konsa, li pa gen anyen lakay la pou l fè pou mwen. E silvouplè si w ka voye yon ti bagay pou li menm jan ankò. Li di pa ale fò plis ke sa w te voye a. Li gon ti chabon nan dife a. Li di konsa, lè l rale l la, l a voye l ba ou. Enben oke. Enben vin met bouda w la non, pase bò isi se granmoun ki chita sou chèz. Met bouda w atè a la. Ebyen di Pè Sirèl konsa. Li fè twòp tan avèk kòb la nan men l, m pa ta voye vann li ankò. Lòt fwa m ap voye diri a vann li, piga l kite kòb la fè twòp tan nan men l konsa. Wi non e pa espre l fè non. Lè ou wè l pran tan konsa e kòb li pa gen. Sa son moun ki pase lakay la ki ba l sa. Ki fè li pa gaspiye l, li di l voye ba ou. Ou wè chabon an lè l fè a e pou l te ka peye w wi silvouplè. Ou konnen timoun mwen ye, m grangou m pa ka etidye grangou. Ou mèt voye l ba li wi silvouplè. Kòm m wè e pè Sirèl pa gen fanm lakay li, si m pa voye ti gode diri a pou l fè ti manje li, li p ap bagay. Ou mèt ban m sachè a wi, ou mèt ban m. Wi. M pral pran an. Mèsi wi, mèsi wi. Enben. konsa, piga l kite kòb la fè tout tan sa nan men n ankò. Wi. Men m voye l ba li. Wi, mèsi tou, wi, mèsi, wi. Paske ou konprann ki fè ou voye l, wi. Ebyen oke. Wi. Salye l pou mwen, tande. Wi. Dakò, pitit. Wi. Ay! Se m fatige. Kote madanm mwen mesye? Mwen, ban m voye rele madanm mwen pou m ka pran yon minit m rele yon zanmi m la. Madanm! Cheri! Kote w ye la? Anndan wi. Vini m pale w cheri. Kò a pa bon, m te lonje kò m la. Sa k pase menm? Ah, m la kò a pa bon. On minit telefòn m ap mande w la pou m ka rele yon zanmi m wi. On minit? Wi. Telefòn nan genlè anndan m al gade. Wi, al tcheke pou w wè. Oh, m te chita la, m te met telefòn nan atè. Oh! Kot telefòn nan? Kòman kote telefòn nan? Prete m telefòn nan m ka rele zanmi m nan. Tann mwen. Ti gason pèsiwèl la te vin la. Ou kwè se li ki te ka pran telefòn nan? Ah, m pa konnen. Si m pa jwenn telefòn nan, m ap fè sa m konnen. M ap met pye m nan dlo pou m konnen kòman telefòn nan pase. Pase m bezwen telefòn nan pou m rele zanmi m nan la, fò m konn kòman telefòn nan pase. Granmoun nan te voye l pot on 100 goud diri ban mwen, li vin la l chita la. Genlè se ti gason an ki pran telefòn nan. Pou di ti gason ta fè bagay sa? Mezanmi, gon moun ki te di m ti gason an gen dwèt long. An bon, ok, pa gen pwoblèm. M ap soti, m ap soti, m pral kay Pèsiwèl. Pase yo di m Pèsiwèl, Pèsiwèl konn regle bagay lè yon moun vòlè afè w. Bon, m pa kwè e ti kokich k ap fè yon bagay konsa tou. M pa kwè sa. Ebyen se sa pou fè, paske m pa ka pèdi telefòn nan. Nou p ap pale anpil, cheri. M pa ka pèdi telefòn nan. Nou p ap pale anpil, nou prale kote Pèsiwèl, Pèsiwèl ap regle tout bagay pou nou nòmalman. Ebyen pa gen pwoblèm, cheri. Ebyen pa gen pwoblèm. Ann ale. Pa dat m voye l. Li ka fè tansyon moute. Men pa dat m voye ti nèg la non, m voye l li pa janm ka vini. Koulye a la m gon grangou k ap manje bwa trip mwen, m ta gentan fè l fè yon bagay. Wè ti nèg bagay konsa. Bon depi tann dat m voye w, ou konnen depi maten men manyen nou. E pa pran kay pran bagay a moun yo non, ou pa konnen dam nan. Se pa pran tal pran. Dam nan tèlman fache, m di w sa. Lè ou dwe moun yo, ou ba, ou fè twòp tan ak kòb a moun yo nan men w. Men se pa fòt mwen, bagay lavi a. Kounye a la, on manti m bay pou ou wi. M di konsa, se yon chabon w ap fè. M di yon chabon w ap fè, ki fè ou poko janm gen kòb pou voye ba li. Se nan chabon ou ta pral bay kòb la. Pa gen pwoblèm. Eben, ann antre non, n al prepare afè nou. Li ba 3 gode l voye. Li pa 3, ou te di papi kal voye plis. Ou pa ka di 3 gode kounye a papa. Ah bon, ok, gade. Onè. Onè. Pèsiwèl. Kiyès sa? Ah, kòman nou ye? Ah, gad tout moun yo pase wè. Kòman kò a ye? Nou la n ap kenbe? Mezanmi. Pa gen chèz. Ti Koklich! Wi, papa. Vini ansanm avèk chèz mwen m bay moun yo. Mezanmi, wo. Sa fè lontan wi, Tonvil. Ah, sa fè lontan wi, Pèsiwèl, pase. Wi, ban m chèz la. Sa fè lontan nou pa wè. Sa fè lontan. Enben, nou fè ti chita non. Fè ti chita, fè ti chita. Bonswa, wi. Kòman w ye, pitit mwen? Ou mèt antre anndan, m ap pale ak granmoun. Ok. Monchè, Pèsiwèl, nou vin lakay ou la. Nou vin lakay ou la, kòm m konnen gen de seri de bagay ou ka fè pou nou. Pase nou fè yon pèt. E pou rezon sa nou vin lakay ou. Ou pa bezwen di m anyen. Sa vle di nou vin kote m pou m fè yon analiz. Fè yon analiz pou nou. Byen diskrimine pou nou. Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ti Koklich! Mèsi, papa! Pran asyèt, efase souf la pou mwen avèk kouto. Etire lespri a epi mouchwa vini pou pa vini pou sove w la, pran l pote ban m. Fè sa rapid. Wi. Sa vle di la, nou gen pwoblèm. Wi. M konnen nou p ap parèt la pou granmèsi. Ah, nou gen pwoblèm. Mezanmi, jan timoun yo ye mezanmi, yo y ap goumen. Y ap goumen. Monchè, travay sa yo m prèske pa fè. Koulye a la, se nou menm, ou wè se nou menm la ki vini la, m oblije. Fò veye pou zonbi yo pa frape w atè. Wou, tèt chaje. Enben chita non, ou konnen lè m ap fè yon bagay se ou k pou chita. Se ou k pou chita avè m. Menm si moun sa yo se moun pa m yo. Bonswa. Wou! Tèt chaje, tèt chaje. Koulye a la, nou vle pou m fè yon asèyman pou mwen. Enben, koulye a la, kisa? Gade, fò n ta ban m yon diven rapid la, wi. Nou te mache avè l? Nou mache avè l. Ok, fò n ta ban m yon fèy kaye byen vit. Tèt chaje, tèt chaje. Ou gentan bwè ladan l. Ou konnen mwen menm m pa sèvi avè bagay, se avè priyè k lan syèl. 4 chen mache l pran 2 chat, chat la kouri l moute bwa, m pa konn doulè l, m pa konn poukisa yo vini. Tout kote yo pase lan wout, zonbi mache avè yo rive. M pa p rele lwa a twò fò non. E Efase kit li te moun li te bèt. Tout moun ka wè, m gen 2 je m ka gen 4 je. E madam mwen vin la pou on sèlèfòn ou genyen ou mete l on kote ou pa wè l, li disparèt. Wi papa. Ayayay! Wi papa. Se sa m bezwen menm. Telefòn disparèt. Wi. M pa pale anpil lakay mwen lè moun vini, pa je m gen 4 je. Mwen nou wè la nou wè m gen 2 je, m gentan gen 4 je. Èske n konprann? Wi papa. Efase, efase fouye menm kote, 4 chen manje chat, chat moute bwa, chat kouri, m pa konn doulè. E chen ki chen, chen ki chen, li pa lèse yo met pwazon pou li. Lòm pa gen priyè. Kit se pitit nou ki te pran l, l ap kokobe. Kit se fanmi l, l ap kokobe. Èske n tande? Wi. Ti kòk li chante m non. Chen ki chen, chen ki chen, chen ki chen, li pa lèse yo met pwazon pou li. Lòm o pa gen. Met kòm chandèl mwen atè. Leta ki leta, brat leta ki leta, y ap vòlè, y ap vòlè lajan, y pa janm fè anyen. O, pa gen piyay o. Yo pa fè anyen. Leta ki leta, brat leta ki brat leta, y ap vòlè, y ap kraze brize. Sa se kòb la nou pa fè anyen. Pou lè travay la mache. Pou lè travay la mache. Kèlkeswa sa moun nan te ye a depi l pran l, l ap mouri. Efase. Kokobe pou Kokobe. Kokobe on ponyèt li pou nou. Kokobe, kokobe. Kokobe on ponyèt li pou nou kòm prèv. Se pa ou ki pou di pou moun nan mouri non. Efase, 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 efase. Kokobe nou bezwen kokobe. Kokobe on ponyèt li pou nou. On ponyèt li? M te ka kokobe bouden li pa ka kakat. Non, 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 pa fè sa. Kokobe, kokobe on ponyèt li pou nou. Ey, poukisa, poukisa nou bezwen kokobe tou? Ou pa, se pa di moun. Kòm on prèv, moun ki vòlè telefòn nan. Sa vle di se kokobe pou l kokobe. Kokobe l. Ke chat pou te bwa, zagoudi, malfini pran poul. Jan l pase l pase, kokobe. Wè si se mwen ki yo menm, m ka ban nou yon pwa se mwen menm se avè l m sèvi. M ka ban nou yon ide. Si se mwen ki nou menm ou konn sa m fè. Nou wè l la? Nou wè li? Wi. Èske w wè l tonbe? Nou wè l. Ebyen l gentan kokobe. Ou pa wè l parèt? Li gentan kokobe, l kokobe yon fwa. Wi, wi, se sa m te. Efase, disparèt. Moun pa manyen boutèy mwen. Efase, disparèt, chat chen moute bwa, rat moute bwa, rat pase lakay la, sa jwenn li pran. M pa t voye moun al vòlè telefòn, kit se fanm ou. Menm si se ton vil ki pran l, l ap mouri tou wi. Non, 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 li pa nan mouri. Ah, kokobe. Mwen nou pa renmen lanmò. Mwen menm gen kouto, mwen m bezwen manje vyann. Non, non, nou pa benyen lanmò. Nou pa vle fè krim. Enben pa gen pwoblèm. Enben de tout fason m ap kite nou, m prale wi. Enben pa gen pwoblèm. Efase, disparèt. Kòman nou ye la? Nou va byen. Ah, mèsi. Mezanmi, nou la. Nou te pase wè, apa m gen boutèy nan men m. Wi. Èske nou genlè t ap fè yon move bagay la? Ah, papa. Sa bagay sa ap fè la? Nou t ap fè yon bon bagay la. Ah, la, wi. Ou genlè te lwen. M te lwen. M te lwen. Nou bèsi wè nou te pase wè w la, pa gen pwoblèm. Enben, e, nou konn sa n ap fè? Donk bagay sa yo pa t di pou nou te fè anyen avè li. Non, yo Men pa gen pwoblèm. Ou mèt kite yo la kay cheval la, donk, e, nou mèt ale. M pa konnen. N a wè nan semèn nan. Bon, m pa konnen, sèlman n ap tann rezilta nou. Depi travay la mache, n ap wè pè. Pa gen pwoblèm. Ah bon, ok, pè Sirèl, pa gen pwoblèm. M kontan wè w, wi. Ok, pè. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, vye ras mwen. Gade yon pantalon chire ki nan bouda nèg la wi. E ou wè l met pantalon chire? Oh, tèt chaje. E, e. Bon, gen kòb, wi. Kòb. Enben, an nou rantre anndan non, gason. An nou rantre anndan. Lè fini, a pa ou menm moun yo vin fè afè yo. Epi e ou k ap di pou yo tchwe moun yo. Kòman pou e ou k ap di moun yo pou ba yo ide nan tèt a yo? Ou k pou ba yo ide nan tèt a yo? Se pa mwen k pou ba yo ide, Ti Kokich. Kòman ou pou ba yo ide nan tèt a yo a? E pa yo k pou di kisa yo bezwen pou fè pou yo? A bon, se w di pou ba. E Ti Kokich, se travay m ap travay. Se yon bagay yo mete m pou fè. Se li pou m fè. M pa konn bay sa menm. W ap gentan konprann. Bon, kounye a la, fò m ta vire anwo a la pou m pase bò kay moun yo. Bò kay madan Tòfi. Ti Koklich! Ti papa! E, sote yon ti dlo pou mwen, fè sa rapid.